salye tout moun maten an k ap gade m nan videyo sa. Nou gen lontan nou pa te wè nou sou chanèl la. Men nou la n ap travay pou nou fanatik Trangle Boy yo. Mande nou pou nou abòne avèk chanèl la ki se Komedyen Edram. Atis la, papa gwoup la li rele Trangle Boy Kontak. Men chanèl la li se Komedyen Edram. M pa konnen si nou te konn sa deja. Men maten an m te vin fè yon ti pale avè nou. Pou fanatik Trangle Boy yo, nou te konnen deja. Moun ki an tèt gwoup la, li rele Trangle Boy, men chanèl la, li se Komedyen Edram. Pou moun ki pa t konnen yo, dja nou salye tout moun. Nou konn sa deja jodi a. Nou konnen gwoup la, se Komedyen Edram, chanèl la, Komedyen Edram. E m ap prezante nou madanm Trangle Boy k ap prezante l. Bonjou, bonswa a tout moun gwoup la. Nou bezwen pou nou ka abòne, ban nou like, e nou chanje non chanèl la. Nou mete Komedyen Edram. E n ap pote bèl bagay pou nou ka gade, pou nou ka ri. E m bezwen pou nou ka abòne, pou nou ka ban nou like. E m ap moutre nou mari m, ke se Komedyen Edram, ki pote bèl bagay pou nou, pou nou ka ri. E men ni, e m prezante li. Bon, mezanmi kòman nou ye maten an, m salye nou. Men granmoun nan, paske m konnen gen lontan nou pa wè m, nou gen lontan nou pa wè m. E m salye nou, fanatik Trangle Boy Kontak. E bon, jodi a se yon bon jou ke m salye nou, m vin anba, m vini, m vini, m vin fè nou wè m. M mande nou pou nou kapab antre lakay mwen, pou nou kapab vin sipòte m anba bout videyo sa a. Mwen konnen fanatik Trangle Boy yo. Mezanmi gon bagay m bliye di nou sa tou wi. Nou konn sa. Non chanèl la nou chanje. Tande. Non chanèl la vire. Non chanèl la nou mete l se komedyen Edram. Nou tande. Se yon bèl plezi maten an. Maten an nou vin koute sa Trangle Boy ap pale pou nou. M konnen m konnen men men mwen. Men mwen. N ap gade n ap gade abiman sou mwen an. N ap gade abiman sou mwen. Mete anba pou yo wè y. Pou yo wè Trangle Boy. Pou yo wè y. Men ni. Wè bagay yo mezanmi men ni. M konnen nou gen lontan nou pa wè m. Men bagay. E. Mezanmi. Wè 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 li. Sa se plezi. Mezanmi mwen salye nou maten an. Trangle Boy vin fè nou konn sa. M wè nou chanèl la nou vle nou vle. Nou m wè nou bay chanèl la do. E son chanèl ki konn ap fè nou griyen dan nou. E moun ki met fo dan yo tou. Mwen ta renmen asire l paske jou fèt manman pral gen bèl plezi pou nou. Moun yo m konnen nou pral griyen dan nou, gen bagay nou pral griyen dan nou. Fè sa mwen. Men granmoun Trangle Boy. Nou gen anpil tan nou pa granmoun Trangle Boy. Mwen konnen, bon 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 banm chita, banm chita. Maten sa a, m mande nou, men granmoun nan. Gen anpil tan. Nou ba granmoun nan sou chanèl la ban nou plezi. M konnen nou swaf granmoun nan. E nou anvi wè granmoun nan tou. E mwen tounen di nou sa ankò. Pa bilye. Pa bilye. Granmoun nan. M konnen nou banm vag. M wè nou banm vag. M wè nou banm do mezanmi. Mwen, ou konn sa kem di nou sa? Mezanmi, an nou di travay anpil nan menm, travay anpil nan menm. Mwen menm, map, ou konnen gen anpil bagay, anpil pwojè, map goumen sou dosye yo. Mezanmi, paske mwen menm lè map travay pou nou, pou nou kapab griyen dan nou, pou nou ri, paske m konnen nou renmen griyen dan nou. M konnen nou renmen griyen dan nou. E gen bèl plezi nou pral wè. Gen bèl ti feyton, bèl ti bout bagay nou pral jwenn. Ou wè sa m di a? Nou konprann mwen. Men tankou medam sa yo la yo menm, e jou fèt manman an, y ap tann plezi pa yo. Jou fèt manman, y ap tann plezi pa yo. M bezwen pou fèt manman, m bezwen kado pou m mete yon bèl kòmantè anba videyo pou nou ka gade. E pou fèt manman, e yon bèl plezi pou nou ka gade videyo. M te bliye di nou sa tou, nou konnen fèt manman se yon gwo, yon gran jou plezi li ye. Se jou manman. M ap tann kado pa m nan, yon kòmantè nan men chak grenn moun, ok. Ebyen pa gen pwoblèm mezanmi. Nou tande, nou tande medam yo, nou tande yo. Nou tande sa yo di a. E, mezanmi, anba videyo sa, nou ka menm ekri kòmantè n ap ekri a, mezanmi. Lè nou jwenn videyo sa, plezi pa nou an, n ap fè l pou granmoun nan. Wi, n ap fè l pou granmoun nan. Nou konn sa k komedye a, nou konn sa k komedye a. Epi men soulye y. Men soulye, nou wè soulye a tou. Wi, nou wè soulye a, nou abiy mwen sou mwen an. E, nou konn tout bagay. M chita ankò. Wi. Bon, mezanmi, non chanèl la, se Comédien et Drame. Pa bliye mezanmi. Non pa m se, non granmoun nan se Trangle Boy Kontak, nou konn sa. Sa nou konnen, m pa bezwen di nou sa. Sa k fè mwen m tounen di nou l. Dèske ou konnen gen moun ki fè di ee. Men non chanèl la se Comédien Drame. Non chanèl la, ou konprann, m pa bay chanèl la pote non granmoun nan ankò non. M bay chanèl la non pa l. Comédien Drame. E non granmoun nan se Trangle Boy, Trangle Boy Kontak, nou konn sa. Nou konn bagay yo. Mezanmi gen bèl ti pwojè m ap etidye la mezanmi m pral lage la se yon ti feyton pou nou la. M konnen nou renmen ri. E mwen di sa fanatik yo. Gen moun nou pa wè la maten an, nou pa wè la nan depan sa, sa se depan de lè n ap gade bout videyo sa, gen moun nou pa wè. Nou pa wè sou pè Kaderik. Sa se 1. Nou pa wè lòt moun yo. Sa se 2. Ou konnen mezanmi, moun yo gen ti bagay mezanmi, moun y ap goumen e bò isit bò lòt bò, y ap travay sou do, sou pwojè yo pou nou menm. Y ap travay sou pwojè yo. E nou konn bagay, m te ka di nou sa mezanmi, sou pwojè y ap travay pou nou yo, sa k fè nou ke nou poko wè yo. Ba yo nou te ka konnen, men e m gen deja, m deja gen lòt, menm travay n ap fim, menm travay fim yo, nou gen lòt moun la ke nou poko wè, m pral met chèz la, m ap met chèz la pou nou kapab, l ap pral vin prezan, chita la pou nou kapab wè, men, ou konprann, e pou nou kapab wè l, ou mwen ka pase. Chita, ou konprann. Bon, m pral ba l pawòl, ou konnen ke pwojè n ap travay sou yo a, m ki t ap fè moun yo konn sa. Gen anpil moun ki potko konnen ke non chanèl la chanje. Non chanèl la kounye a nou chanje l, nou mete l Comédien et Drame kounye a nou ta n ap fè fanatik yo konn sa, ou konprann. Ebyen bon, oke, m remèt ou lapawòl pou ou. W ap salye yo, tout bagay nan men w. Pèp la bonjou oubyen bonswa nan sa depan de lè nap gade live la e maten an son reyèl plezi pou nou antre lakay ou pou nou ka fèw wè sa nap fè nan chanèl la chanèl la vin chanje men se toujou menm aksyon yo maten an nou santi nou kontan pou nou kapab rantre lakay ou chak moun ki fanatik chanèl la e nou gentan remèsye yo pou sipò yo ban nou depi lè nou te trangle boy kontak kounya la nou pa kont trangle boy kontak ankò nou se komedyen e dram men yo toujou sipòte nou nap toujou di yo kouraj toujou kenbe avèk nou jis nou lite pou nou kapab genyen kous la epi nou renmen pèp la nou renmen tout fanatik yo. Ebyen ok mezanmi Nou tande la, nou tande langaj yo, nou tande pawòl yo mezanmi. Se pa, e pa anglè ke nou pale, se pa fransè ke nou pale, se kreyòl, e m pa pale chin avè nou tande. Fanatik yo! Mezanmi, m ap tounen di nou sa ankò. Jou fèt manman an. E pa jou fèt papa non, jou fèt manman an. Men medam yo, medam, leve tèt nou, di yon bagay avèk fanatik yo. Nou bezwen pou nou ka kite nou kòmantè pou fèt manman. Nou konnen nou pral fè yon bèl tounaj pou fèt manman pou nou ka pati pou nou ka wè nou. E m bezwen pou nou kite yon bèl kòmantè pou mwen pou fèt manman. Mwen, m te di sa deja, nou te konnen lòt dimanch k ap vini an se fèt manman, se yon gran jou li ye. Deja, nou konnen dimanch k ap 29 se fèt manman, se yon gran jou. Mande chak grenn moun ki gen grenn kado a pou mwen an, kite l pou mwen anba live la. Mèsi, n a wè ankò. Bon, mezanmi, nou deja konnen, m deja di nou sa. Mwen di nou sa ankò, tout moun gen langaj yo. Wi. Mezanmi, rann mwen sèvis sa a. Fè sa pou granmoun trangle boy kontak. Non chanèl la pa bliye mezanmi pa bliye non chanèl la m deja di nou sa. Non chanèl la mwen chanje l, mwen vye non chanèl la. Se Komedyen Eglam. Lè nou bezwen antre sou chanèl la, n ap ekri Komedyen Eglam. N ap antre sou chanèl la pou n al fè sa nou vle. N ap ekri kòmantè nou vle bay, sa nou vle di m, sa nou vle fè m kado, nou vle fè kado yon ti lajan, n ap mete mwen mezanmi. Anba live sa n ap mete sa, sa nou vle fè m, nou fè m kado wi, m ap jwenn li. Mezanmi nou konn sa. E Men madan granmoun nan kote ye, madanm granmoun nan. Ay madanm granmoun nan. E mwen gen Djouleysa, mwen gen yon fanm ansanm avèk mwen la a. E n ap nou chita fè n ap fè yon ti pale maten an. M ap fè, m ap, m kite di nou sa. Paske laverite, m potko, m potko, m gentan, nou gentan nou pa wè, nou pa wè granmoun nan. Nou gentan nou pa wè granmoun nan, genlè pa nou mezanmi nou fè granmoun nan fache. Wi genlè pa nou fè granmoun nan fache mezanmi. Nou konn bagay yo. Genlè pa nou fè granmoun nan fache. Wi, e m ap di nou sa ankò. Medam pa griyen dan sou mwen. E wè sa m di nou. Lè m ap pale, tout mari yo rete, y ap ri m. Fèt manman, yo di fèt manman, m tande pou nou fè yon kado. Fanatik yo, m ap gade mwen si n ap kite medam yo, si n ap kite medam yo pran wont nan, pou n kite mwen, m ap gade mwen si n ap kite medam yo wont. E Trangle Boy k ap pale avè nou, Trangle Boy. Ale sou chanèl komedyen dram nan mezanmi ale. Non pam se Trangle Boy Kontak. Non chanèl la se komedyen dram. Nou tande bagay yo. Nou deja konn bagay yo mezanmi. Fèm yon favè. Rann mwen yon gras. Ke Bondye kapab beni nou. M di nou sa ankò. Fanatik Trangle Boy yo. Mezanmi nou gen anpil moun nou pa wè. Bon mwen menm mwen ta renmen e gen bèl ti pwojè nap travay sou li la pou nou menm. Nap travay sou pwojè sa yo, bèl ti bout feyton, bèl ti sòt de bagay. M konnen nou renmen griyen dan nou. E m konnen nou renmen ri. M konn sa nou renmen ri. Gèm pa bon maten an. Gèm pa bon la non. Jan se gèm pa bon. Nèg koumanse pa bon. Nou konn vye granmoun sa li menm depi li koumanse grangou. Li koumanse ap fè yon bann vye bagay. Nou konn bagay yo. Kouman medam nou pa di anyen? Nou pa gen anyen pou nou di fanatik yo? Djoulesa! M pap di anyen ankò. Ou pap di anyen? Eske ou ta renmen ou ta renmen m voyaje bay ou manje? Anben non, ou ta konsa avèk Trangle Boy ou ye wi. Ak Trangle Boy ap travay ou konnen mwen son nèg m pale m pa m voyaje bay pou ou. Nou konn bagay yo. Mezanmi m gen gad vès sa sou mwen. M gen rechèch sa mezanmi. Gad yon rechèch sou mwen. Pou nou pou nou pou nou di nou pou nou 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 hein gad yon rechèch sou mwen mezanmi. Sa nou wè. Men ni. Wololoy. Men bagay yo. Nou gen lontan nou pa wè nou pa wè granmoun nan mezanmi nou gen lontan nou pa wè granmoun nan. Mezanmi lè nou pa wè granmoun nan konsa mezanmi e bay granmoun nan akolad. Bay granmoun nan akolad mezanmi. M tonbe. Kanpe kote la. Mezanmi nou gen lontan nou pa granmoun nan mezanmi. Bay granmoun nan akolad. Fè kè granmoun nan kontan tou mezanmi. Achte yon vye chanpay banm bwè. Yon vye ti bagay nou konnen m ka bwè ti bagay rele gèy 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 stelo banm bwè mezanmi. M konn bagay yo. Si nou baw chanpay sa pou bwè w pap bwè l? M pa pale bagay serye avè nou nan jwèt. Ou wè sa m di nou? Ou tande sa Djonès ap pase m nan jwèt. Nou konnen m renmen, m gen ti bagay m renmen distrè avè mezanmi. Gon ti bagay ankò k rele nwa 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 bewonze. E pa lanboulès m ap di nou non nwa bewonze. E m renmen bwè y. A gen ti bagay konsa banm bwè tou mezanmi. Nou konn bagay yo. Cheri, tansyon an vle pran m kounya wi. Tansyon vle pran m wi. A ou a mouri. E sa w di? M konn, m konn sa. M konn sa. Mezanmi nou tande bagay yo. M. M ap pale a madanm nan li kanpe di m konsa, mouri pou m ta mouri. Alò fanatik yo, nou ta renmen m mouri fanatik yo, di yon bagay non. M ap tann kòmantè sa nan men nou. Fanatik yo, nou tande sa madanm nan di m. M ap tann kòmantè sa anba, li bezwen m ta mouri. Si m ta mouri fanatik yo, èske nou p ap pèdi yon grenn? N ap pèdi yon grenn nan youtube la la, n ap pèdi yon grenn mezanmi. Di m non, n ap pèdi Trangle Boy. Di yon bagay non fanmi. Epi, Pale pou granmoun nan. E n ap pèdi pa renmen pa bliye. Menm si granmoun nan madanm li pa renmen l men fanatik yo renmen l. Men sèlman pa bliye ban nou love la. Ban nou yon bèl grenn kòmantè. Ban nou yon bèl kòmantè. Epi pa bliye bay love la. Epi mèsi bon siksè tout fanatik yo. M wè ki bagay m pral moutre nou la. Ki bagay m pral moutre nou. Wè sa m pa koumanse pre avè nou, m pa koumanse pre jodi a. Prese! Sa fè m pa koumanse pre jodi a. Men, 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 la, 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 nou wè. E de chanpay nou gen la men. Sa fè nou pa koumanse pre jodi a la. M ap kite pou fèt ba man. Gen anpil bagay mezanmi m ta renmen pou nou wè plezi. Men men cheri. Bon mwen pa konnen si se ton djòlè wap fè pa. Sa wap pran. Yeah. No way. Tout fanatik mwen yo m renmen m konnen nap vin patisipe ansanm avèk mwen pou nou vin distrè. Wi. E an nou di mezanmi pran kouraj. Gen bèl ti feyton. Bèl ti pwojè k ap vin jwenn nou. Bagay m konnen nou renmen, bagay nou renmen. Lè nou renmen ti bagay sa yo, ti kesen choz sa yo, m konnen pral kase kè nou. Mezanmi, se yon lòt bagay. Nou konprann sa m ap di nou an, se yon lòt bagay pou granmoun nan mezanmi. Pou fanatik mwen yo, granmoun nan pral lage pou fanatik yo. Tande! Lè nou antre sou chanèl komedyen an e dram nan, gen de bagay nou potko konn wè nan pral wè yo. Wè sa m di nou? Wè, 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 wè sa m di nou? Men se menm travay la ye wi. E menm travay la. Ou wè m gen djolè sa la a. I mwen, i yon ti jan, i yon ti jan bay. Manje grangou l, grangou. Wè sa m di nou? Men talè m pral, m pral, m pral fè l bwè, m pral fè l bon bagay la. M ap fè l bon bagay la. Sa nou di mezanmi fanatik yo, sa nou di? Sa nou di nan sa? M renmen lè m ap ba pale avè nou. Fè m repons. Ekri m sa n ap nou vle ekri m nan. Sa nou vle fè m kado a, ekri l pou mwen. Nou konn bagay kouman nou bay bay yo ye. Wi. Wi, nou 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 Men nou le sa. Madanm granmoun nan sa w di nan sa. Ap mare min nou, ap mare min nou la sou mwen la. E min nou ap mare sou mwen. E bon mezanmi nou konn bagay yo kouman bagay yo ye. Nou gen lontan. Nou pa wè granmoun nan. E sa fè granmoun nan li pran ti tan. L ap esplike nou kèk choz sou chanèl la. E non chanèl la nou vire l. Nou mete l komedyen e dram. Yon moun ka pa nan chanèl la ou pa ekri l konsa ou p ap jwenn li. Ou p ap jwenn li. N ap koumanse wè lòt bagay, nou koumanse wè lòt chanjman, lòt bagay, lòt pwojè mezanmi. E mwen vin ak lòt bèl bagay pou nou wi, lòt bèl bagay. Tan vin yon ti jan pa fasil. Sa w di jounen sa? E pa vre? Tan vin yon ti jan pa fasil, chanm yo pa vre bay jan nou la. Wi monchè, tout moun, tout manman pitit yo apati de 29 me sa, son lòt bagay vin distrè vin distrè avè nou nan komedyen dram epi se anba nan plaj la pou tout moun vin distrè yo, vin bwè chanpay avè nou, vin bwè tout manman yo, vin pete chanpay nou, epi pran plezi nou san vyolans. Sa di a mezanmi meni. Sa di a meni meni. Komedyen e komedyen e dram. Chanèl la nou vle wè sak bezwen sa nou nou vle wè sa kap pase yo nap antre sou komedyen e dram. Trangle boy di nou sa e pap tounen di nou sa ankò. Bon se la map ret avè nou mezanmi nou konn tan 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 koumanse kout nan menm la kounya gen lòt pwojè m pral travay sou li pou nou gen lòt pwojè m pral travay sou li e la map ret avè nou mezanmi mwen di sa fèt manman. Fèt manman mezanmi. Mwen di fanatik yo, nou deja konn bagay fèt manman. N ap vin distrè avèk Trangle Boy. Epi se 29 me ye wi. Nou konn bagay yo. Medam sa nou di nan sa? Epi pwen komen an, se anba Salin li ye. Tout pèp la, pwen komen an, se Salin li ye, tèt dwat. Nou konn bagay yo. Ok. Pwen final. Ok. Wi men granmoun nan.